k ap fèt la, bro? Oh, yo ap pran yon chat dog. Retire ekriti sa non. Ekriti tèks la. Li pa enpòtan non. Li enpòtan. Fò w wè l. Men non monchè, sa se yon fim w ap fè la. Gad jan w vin jwi, gad jan w vin jwi nan malè zòt. On asasen w ye, ou vin jwi nan malè zòt. Non mwen, m pa konsa papa. Antouka. M aprann de m pa ri nan malè moun non papa. Non, e on asasen w ye. Bon m di w, èske, bon m di w yon bagay, lè w fè yon mizik, kote, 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 pa egzanp, lè w fè kanaval. Gade, gade, nou pa bezwen filozofi la, ni wout kwochi, ni anyen la. Pa fè m sa. Sa se istwa Platon, rale gwo filozòf bagay ban mwen la menm. Non, pa fè sa, monchè. Sa vle di, fò nou fè bagay yo bripsoukou. Non, tande. Non. Pa fè fo fim. E lè w di pa fè fo fim nan, sa pou misye gen. Zot pran san m gade entèvyou zanmi avèk Carel, m wè e wout kwochi k ap fèt. Lese konprann sa yo vle. Tande, moun pral konprann sa yo vle. Bagay manti. Fò n pa fè sa mesye, si n ap frape, frape! Non, ban m di w yon bagay. Gon diferans ant jan w konprann li e jan m fè l. Pa vin fè m sa la. Pa vin pran pòz baky moun ap di. Tale, nou pral di m responsab sa m di, m pa responsab sa w konprann. Non, pa vin pran frap sa yo mesye. Ah. Tande, se pa bay frap baz. Èske w konn depi kilè mizik sa la? Sa e tout sa son istwa d'Ayiti wap envante kounye an la. Oh waw sa vle di ou panse menn m pa gen kran pou m parèt pou m di men kisa kap fèt? Non ou pa gen kran non. Oh waw baz. Ou pa gen kran. Ou pa gen kran. Non baz banm di w m padone w pou sa w pa konnen but an verite Dieu m se dènye limit la. Kenbe padon lan pou ou, pa vle padone m. Non, fò m padone w paske jan w mete l la e kòmsi m ta di w se yon bagay ki te planifye, ke n ap eseye fè wout sou kote, kòmsi m ta di w gon bagay nou pè. Oubyen gon bagay nou pè. Men sa m ap di nou. Yon ti konsèy m ap ba nou, nou menm. Wè dosye fanm ak gason. Sitou lè e atis parèy nou, m pa konnen non, nou ka envante istwa wi. Nou ka envante nenpòt ki istwa. Kòmsi nan sosyete a k ap pase. Ou wè lè nou frape, lè yon atis parèy nou pran frap, epi sitou si moun sa te zanmi nou, nou trip sou li, gon bagay ki rele karma k ap tounen vin jwenn nou. Baz, premyèman, m pa kwè nan karma. Karma s on pinisyon ke w chwazi bay tèt ou pa rapò a kwayans ou. Ou konn nan kisa m kwè? M kwè nan aksyon ke w seme li w rekòlte. So pou m di w byen, mwen menm pèsonèlman mizik sa fèt anvan kèlkeswa skandal. E mwen menm antanke atis, kèlkeswa pwoblèm mwen gen avèk yon nèg, m konn kòman pou m fè fas avè l paske se pa yon moun ki pè moun baz. Sa vle di ke lè m parèt m wè ke gon reyaksyon pa rapò a sa m, a sa ki fèt. Ok, baz, banm pran ti poz pou mwen. Pran ti poz pou mwen pou m eksplike yon bagay senp. Ou wè, jalouzi menn. Jalouzi e bagay ki fini a lavi moun menn. Ou wè, yon nèg ou gen dwa pran pòz fò, ou gen dwa pran pòz pwisan, tou pwisan. Bon, ou wè lè w renmen yon moun, epi ou blese, m pa pale de istwa ou konnen an non, men ou wè lè w blese nan lanmou, li afekte w. Wi, enben se sa k fè m di vès mwen an. Li afekte w anpil. Lè l afekte w, ou konn kisa l fè w? Li ba w yon pakèt bagay tankou ou gen dwa pa menm ka dòmi nan nwit. Ou gen dwa pa fè pèsòn moun nan ankouraj ou konfyans. Ou gen dwa pa menm ka manje. Ou gen dwa vin mèg. Ou gen dwa vin lèd. Ou gen dwa vin neglijan ak kò w. Lè sa, li gon enpak natirèl, li kraze tout sistèm ou nèt e moun k ap gade w ap wè l. E ou wè, istwa sa a nou chante sou li an la, Si n ap analize, n ap wè piti a se yon piti ki, m pa konn, m pa rantre nan dosye a paske m pa konnen l, m pa ka jije, m pa ka bay opinyon m sou li. Men nan yon peryòd w ap wè misye se yon nèg ki te gen yon pwoblèm k ap domine l, ou ka sonje rapò foto ki te sòti nan Sumfest la. Sa te deranje yon pakèt moun, sa te deranje fan misye. E sa vle di se yon moun ki te nan pwoblèm, ki te bezwen sipò moun ki nan menm biznis la avè l sitou. Mwen menm, m pa kyè de misye, tankou nan sans ke mizikalman palan. Tankou, se konpetitè m tout nèg yo ye nèt, ou menm, misye, lè Baky, lè Trouble, tout lòt nèg, m konsidere nou tout kòm konpetitè. Paske se yon biznis n ap fè. Bon m di w men. Men, gen de sitiyasyon k ap pase nan lavi yon moun, defwa fò nou pran rekil, fò nou pa tou pwofite ap bay frap. Paske wè frap sa yo, yo konn agrave sitiyasyon an, tande mesye. Bon m di w, m apresye, tande byen sa m pral di w la, e m ta renmen w pran swen w pou tande chak grenn fraz ki pral sot nan bouch mwen nan moman sa yo la. M apresye entèvansyon w pa rapò a sitiyasyon an pou fè yon mesaj pozitif pase ki pral fè w parèt tankou yon bon moun. Trè bèl bagay. But tande byen sa m ap di w la mwen menm. E mèsi paske w konsidere m tankou yon konpetitè. E onètman mwen menm, m pa konsidere w tankou yon konpetitè, m gen respè pou ou paske ou fè anpil travay kòmsi ki mete w nan yon nivo ki fè tout moun gade w. Ou aspire m fè plis. But ou pa konpetitè m. Kounye a la, dezyèm bagay m ap di w, mizik sa fèt anvan skandal la. And mwen menm fò m eksplike kijan m santi m pa rapò avèk sa m fè a, paske yon atis, li gen libète dekspresyon pa l. M pale de sa m santi, brother. And pa gon mizik mwen fè, ni pa gon moun, kòmsi si k ta gon pwoblèm avè m oubyen nan kèlkeswa fason an, m pa ka mache pran l. Èske w konprann? And sesi kòmanse sou misye ou menm oubyen whatever moun li ye a. M pa gen pwoblèm sa. Paske mwen menm antanke atis, m lib e m pa pran gaz. So m pa vle nou mete de bagay nan tèt nou ki pa sa. Tendrès mwen yo e fè m konprann, fè m konprann, fè m konprann, m ap eklèsi l pou nou le plus bien que possible. Pa egzanp, nan sa nou wè a la a, m ap eseye chache. Ok. M di a misye gen la, m wè l gon foli Superman, kap nan do l, l ap pran nan cham, l ap sove fanm, aprè sa pou l koule lam. Sa vle di larm nan zye l. Nèg yo pran koukou Van Damme. Mwen menm, pa gon fim Van Damme m ap gade pou misye pa pran kenenpòt 150 000 kout pye. Ok, e nèg yo pran pou kou Van Damme, yo pi timoun ke Peter Pan. Nou konn Peter Pan, se yon nèg ki pa janm vle grandi, k ap viv yon peyi imajinè, ou konprann, avèk yon ekip lòt timoun parèy li. Ok. Epi m di bagay sa fè m ri, fè m sonje lè m t a Kawolan. Bò fenèt mwen la yo wè m. Lè m te rete Dèlma 31, e bò fenèt mwen m te konn ye, paske moun sa ke m t avè l la, li te ret anfas mwen, m toujou bò fenèt mwen chak swa pou m eseye pale avè l, paske lè m te piti manman m pa t vrèman konn kite m sòti. Bò fenèt mwen la yo wè m, kè m nan men m m ap fè pou wè m, m ap fè yon koute labowèm. Moun ki te konn tande mizik e labowèm yo, big up Woody, Ak gen la Woody. E kè m nan men m m ap fè pou wè m, m ap fè yon koute labowèm. Yo di m fou m ap fè yo wè m. M gen pou m marye a Caroline, fè lanmou dan ma N, y ap pale w mal, n ap fè yon pitit, n ap rele l Roxane. An verite, lè m te renmen avèk manzè, m te vle fè yon pitit e non sa m te vle ba li. Sa se yon verite. E yon bon jou m rete m leve, pandan m ap fè yon ti mache, m wè Caroline s on bekàn, a mon étonnement l ap pedale. On nèg, depi w pa vagabon, ou pa konprann pawòl sa a, m pa konn kisa pou m fè pou ou, m pa wè kijan pou m eksplike l. Ok. M tande l te renmen a Frandy, se misye ki t achte l pou li. M di l Caroline, oh ma Caroline, li di m yo va te faire chier. M p ap bay manti m kriye, m kite kèlke zane pase. M ap mennen kounya, m ap fè pen kounya, Steve J Boulanger. Kounya kiyès ki nan boulanjri m? Li pa lòt ke madam Caroline. De pitit, twa papa, m wè l ap eseye ban m cham. Non, Woody, ban m di w, ou konn nan kisa m kwè? Fò m pran Woody nan live la, wi frè m. Fò m pran Woody nan live la. Papa Woodens. E bon m di w menn. Sa k ap fèt la bro? Oh, m ap pran yon djadòp. Retire ekriti sa non. Sa k ap fèt la bro? Oh, m ap pran yon djadòp. Retire ekriti sa non. Ekriti tèks la. Li pa enpòtan non. Li enpòtan. Fò w wè l. Men non monchè, sa son fim wap fè la. Gad jan w vin jwi, gad jan w vin jwi nan malè zòt. On asasen w ye, ou vin jwi nan malè zòt. Non mwen, m pa konsa papa. Antouka. M aprann de m pa ri nan malè moun non papa. Non, e on asasen w ye. Bon m di w, èske, bon m di w yon bagay, lè w fè yon mizik, kote, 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 pa egzanp, lè w fè kanaval. Gade, gade, nou pa bezwen filozofi la, ni wout kwochi, ni anyen la. Pa fè m sa. Sa se istwa Platon, rale gwo filozòf bagay ban mwen la menm. Non, pa fè sa, monchè. Sa vle di, fò nou fè bagay yo brip sou kou. Non, tande. Non. Pa fè fo fim. E lè w di pa fè fo fim nan, sa pou misye gen. Zot pran san m gade entèvyou zanmi avèk Carel, m wè e wout kwochi k ap fèt. Lese konprann sa yo vle. Tande, moun pral konprann sa yo vle. Bagay manti. Fò n pa fè sa mesye, si n ap frape, frape! Non, ban m di w yon bagay. Gon diferans ant jan w konprann li e jan m fè l. Pa vin fè m sa la. Pa vin pran pòz baky moun moun ap di. Tale, nou pral di m responsab sa m di, m pa responsab sa w konprann. Non, pa vin pran frap sa yo mesye. Ah. Tande, se pa bay frap baz. Èske w konn depi kilè mizik sa la? Sa e tout sa son istwa d'Ayiti wap envante kounye an la. Oh waw sa vle di ou panse menn m pa gen kran pou m parèt pou m di men kisa kap fèt? Non ou pa gen kran non. Oh waw baz. Ou pa gen kran. Ou pa gen kran. Non baz banm di w m padone w pou sa w pa konnen but an verite Dieu m se dènye limit la. Kenbe padon lan pou ou, pa vle padone m. Non, fò m padone w paske jan w mete l la e kòmsi m ta di w se yon bagay ki te planifye, ke n ap eseye fè wout sou kote, kòmsi m ta di w gon bagay nou pè. Oubyen gon bagay nou pè. Men sa m ap di nou. Yon ti konsèy m ap ba nou, nou menm. Wè dosye fanm ak gason. Sitou lè e atis parèy nou, m pa konnen non, nou ka envante istwa wi. Nou ka envante nenpòt ki istwa. Kòmsi nan sosyete a k ap pase. Ou wè lè nou frape, lè yon atis parèy nou pran frap, epi sitou si moun sa te zanmi nou, nou trip sou li, gon bagay ki rele karma k ap tounen vin jwenn nou. Baz, premyèman, m pa kwè nan karma. Karma s on pinisyon ke w chwazi bay tèt ou pa rapò a kwayans ou. Ou konn nan kisa m kwè? M kwè nan aksyon ke w seme l ou rekòlte. So pou m di w byen, mwen menm pèsonèlman mizik sa fèt anvan kèlkeswa skandal. E mwen menm antanke atis, kèlkeswa pwoblèm mwen gen avèk yon nèg, m konn kòman pou m fè fas avè l paske se pa yon moun ki pè moun baz. Sa vle di ke lè m parèt m wè ke gon reyaksyon pa rapò a sa m, a sa ki Ok, baz, banm pran ti poz pou mwen. Pran ti poz pou mwen pou m eksplike yon bagay senp. Ou wè, jalouzi menn. Jalouzi e bagay ki fini a lavi moun menn. Ou wè, yon nèg ou gen dwa pran pòz fò, ou gen dwa pran pòz pwisan, tou pwisan. Bon, ou wè lè w renmen yon moun, epi ou blese, m pa pale de istwa ou konnen an non, men ou wè lè w blese nan lanmou, li afekte w. Wi, enben se sa k fè m ekri vès mwen an. Li afekte w anpil. Lè l afekte w, ou konn kisa l fè w? Li ba w yon pakèt bagay tankou ou gen dwa pa menm ka dòmi nan nwit. Ou gen dwa pa fè pèsòn moun nan antouraj ou konfyans. Ou gen dwa pa menm ka manje. Ou gen dwa vin mèg. Ou gen dwa vin lèd. Ou gen dwa vin neglijan ak kò w. Lè sa, li gon enpak natirèl, li kraze tout sistèm ou nèt e moun k ap gade w ap wè l. E ou wè, istwa sa a nou chante sou li an la, si n ap analize, n ap wè piti a se yon piti ki, m pa konn, m pa antre nan dosye a paske m pa konnen l, m pa ka jije, m pa ka bay opinyon m sou li. Men nan yon peryòd w ap wè misye se yon nèg ki te gen yon pwoblèm k ap domine l, ou ka sonje rapò foto ki te sòti nan Sumfest la. Sa te deranje yon pakèt moun, sa te deranje fan misye. E sa vle di se yon moun ki te nan pwoblèm, ki te bezwen sipò moun ki nan menm biznis la avè l sitou. Mwen menm, m pa kyè de misye, tankou nan sans ke mizikalman palan. Tankou se konpetitè m tout nèg yo ye nèt, ou menm, misye, lè Baky, lè Trouble, tout lèt nèg, m konsidere nou tout kòm konpetitè. Paske se yon biznis n ap fè. Bon m di w menm. Men, gen de sitiyasyon k ap pase nan lavi yon moun, defwa fò nou pran rekil, fò nou pa tou pwofite ap bay frap. Paske wè frap sa yo, yo konn agrave sitiyasyon an, tande mesye. Bon m di w, m apresye, tande byen sa m pral di w la, e m ta renmen w pran swen w pou tande chak grenn fraz ki pral sot nan bouch mwen nan moman sa yo la. M apresye entèvansyon w pa rapò a sitiyasyon an pou fè yon mesaj pozitif pase ki pral fè w parèt tankou yon bon moun. Trè bèl bagay. But tande byen sa m ap di w la mwen menm. E mèsi paske w konsidere m tankou yon konpetitè. E onètman mwen menm, m pa konsidere w tankou yon konpetitè, m gen respè pou ou paske ou fè anpil travay kòmsi ki mete w nan yon nivo ki fè tout moun gade w. Ou aspire m fè plis. But ou pa konpetitè m. Kounye a la, dezyèm bagay m ap di w, mizik sa fèt anvan skandal la. And mwen menm fò m eksplike kijan m santi m pa rapò avèk sa m fè a, paske yon atis, li gen libète dekspresyon pa l. M pale de sa m santi, brother. And pa gon mizik mwen fè, ni pa gon moun, kòmsi si k ta gon pwoblèm avè m oubyen nan kèlkeswa fason an, m pa ka mache pran l. Èske w konprann? And sesi kòmanse sou misye ou menm oubyen whatever moun li ye a. M pa gen pwoblèm sa. Paske mwen menm antank atis, m lib e m pa pran gaz. So, m pa vle nou mete de bagay nan tèt nou ki pa sa. Nan vès mwen yo. E fè m konprann, fè m konprann, fè m konprann, m ap eklèsi l pou nou le plus bien que possible. Pa egzanp, nan sa nou wè a la a, m ap eseye chache. Ok. M di a misye gen la, m wè l gon foli Superman, kap nan do l, l ap pran nan cham, l ap sove fanm, aprè sa pou l koule lam. Sa vle di larm nan zye l. Nèg yo pran koukou Van Damme. Mwen menm pa gon fim Van Damme m ap gade pou misye pa pran kenenpòt 150 000 kout pye. Ok, e nèg yo pran pou kou Van Damme, yo piti moun ke Peter Pan. Nou konn Peter Pan, se yon nèg ki pa janm vle grandi, k ap viv yon peyi imajinè, ou konprann, avèk yon ekip lòt timoun parèy li. Ok. Epi m di bagay sa fè m ri, fè m sonje lè m t a Kawolan. Bò fenèt mwen la yo wè m. Lè m te rete Dèlma 31, e bò fenèt mwen m te konn ye paske moun sa ke m t avè l la, li te ret anfas mwen, m toujou bò fenèt mwen chak swa pou m eseye pale avè l paske lè m te piti manman m pa t vrèman konn kite m sòti. Bò fenèt mwen la yo wè m, kè m nan men m m ap fè pou wè m, m ap fè yon koute labowèm. Moun ki te konn tande mizik e labowèm yo, big up Woody. Ak gen la Woody. E kè m nan men m m ap fè pou wè m, m ap fè yon koute labowèm. Yo di m fou m ap fè yo wè m. M gen pou m marye a Caroline, fè lanmou dan ma N, y ap pale w mal, n ap fè yon pitit, n ap rele l Roxane. An verite, lè m te renmen avèk manzè, m te vle fè yon pitit e non sa m te vle ba li. Sa se yon verite. E yon bon jou m rete m leve, pandan m ap fè yon ti mache, m wè Caroline s on bekàn, à mon étonnement l ap pedale. On nèg, depi w pa vagabon, ou pa konprann pawòl sa a, m pa konn kisa pou m fè pou ou, m pa wè kijan pou m eksplike l. Ok. M tande l te renmen a Frandy, se misye ki t achte l pou li. M di l Caroline, oh ma Caroline, li di m yo va te faire chier. M p ap bay manti, m kriye, m kite kèlke zane pase. M ap mennen kounya, m ap fè pen kounya, Steve J Boulanger. Kounya kiyès ki nan boulanjri m? Li pa lòt ke madam Caroline. De pitit, 3 papa, m wè l ap eseye ban m cham. Non, Woody! Bon m di w, ou konn nan kisa m kwè? Fò m pran Woody nan live la wi frè m. Fò m pran Woody nan live la. Papa Woodens. E bon m di w menn. Sa k ap fèt la bro? Oh, m ap pran yon djadòp. Retire kriti sa non.